Donc celui-là, tu fais juste ça et tu te concentres plus. Tu te concentres juste sur le grand dribble. Tu te concentres juste sur le grand, le grand, le grand, le grand, le grand. Plus bas, plus bas, plus bas, plus bas. Voilà. Que le grand, que le grand. Très bien. Et le grand, si tu veux maîtriser, il faut dribbler fort. C'est boum, tu dribbles fort, tu dribbles fort. Bien. Bien, change. W ap fè m pèdi nan jwèt la wi men. Sa w gen w brase bounda w konsa menm? Monchè, pa brase bouda non papa. Ti Chris, si papa k di m tann li la, bon mwen m panse misye te gentan la ap tann mwen, bon dat sa menm si poko janm ka parèt, e m gon bagay serye pou m al regle menm. E pa Ti Chris m konnen an menm. Ti wi papa, Ti Chris pedan menn, djòlè menn. Se tou ou mize nan bagay wi menn. Monchè, pa yon kote nan vil la k pa konn Ti Chris non papa. Ti Chris la yon djòlè li ye. Ah ou di w pedan fini mwen men kounya nèg la mete m an reta nan sa m pral regle a mwen menm. Kisa misye pral regle la menm? Ah sa k konnen, sa mwen di m tcheke l la epi l ap ban m bri bon men aprezan l poko janm parèt. Se pwoblèm li ye menn, se pwoblèm li ye. Aritmetik menn. Ah, prèske an reta wi. Zanmi m, aparans. Ye, ye, ye. Sa k gen la menm? Dat sa w ap fè m ap tann ou la, ti Chè zanmi m, te pran yon ti reta tou piti zanmi m menm. Men sa k pase pa mwen. Sa w konnen m gen la menm? Ale. Pandan m ap vire nan kanton an la baz, m kwaze ak yon fanm menm. E fanm sa jan m wè l la, fanm gen bagay menm, m pa gen anyen menm aparans. M konnen w pa janm pa gen bagay sou aparans menm. Jere m, m pral ba w yon jòf sèlman. U wè sa aparans te gen, jere m aparans. M konnen w pa janm pa gen bagay sou aparans menm. Jere zanmi w. Men Ti Chris ou chire la, papa, ou kraze monnen k nan pòch mwen wi. Kèt! Kraze monnen? M pa gen yon monnen plis ki nan pòch mwen, papa. E pa US li ye? Ou konnen m janm gen lòt kòb? Jere m zanmi m. M konnen sa monchè. Bouda monnen li ye, papa. Ah! Sa pa kraze aparans, gen bagay, gen bagay, zanmi m ban mwen. Dabitid konn gen plis bagay. Oh! Enben Ti Chris, pa mize non, deja ou ban m reta, fè sa w ap fè a vit epi retounen sou mwen. Ok aparans. Aparans. Al ouvè kò w, al ouvè kò w. Ok, ok zanmi m. Alo demwazèl, Zale, nan ti chita. Ti Chris, anchante. Alò, eskize m wi, pandan m ap mache la plizyè fwa m wè m wè w chita la, ou sanble yon moun ki gen pwoblèm, m pa konnen, ou kapab pale avè m? Non, mwen pa di ke ou gen yon pwoblèm non, men fason m wè w, m wè w tousèl, èske se moun w ap tann tou sa tou, kòm ou pa konnen m, mwen menm, kòm ou pa konn kiyès ki Ti Chris la, m pa konnen si w konnen m kapab ede w pale avè m. Non, m pa gen okenn pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm? Non, m p ap tann anyen, m just fè ti chita. Alò, se pa rive m li ekspresyon vizaj ou non, m panse kèk moun ka gen pwoblèm kòb bagay sa yo, pa paske mwen menm nan vil la la, ou gen dwa pa konnen m, bon m pa konnen si w fèk vini, paske depi w di Ti Chris ou di tout bagay yo nèt, tout bagay ou bezwen m kapab ede w nèt. Ti Chris? Ya? M poko tande pale de Ti Chris la. Oh! Ti Chris wi! Oh! Ou pa fè nouvèl? Ou pa vin nan vil la lontan? Nan vil la trè lontan. Serye? Ya. E bon, m pa, si w pa tande pale de Ti Chris, pou mwen ou pa vin nan vil la lontan, paske m se nèg k ap fè aktyalite nan vil la. Oh, aktyalite nan kisa? Machin, lajan, Ti Chris, Ti Chris milyonè. Oh oh! Hey, m pa janm tande pale de Ti Chris sa non. Oh. Ti Chris milyonè. Premye fwa m tande pale de Ti Chris milyonè sa. Premye fwa? Ya, ki bò w abite menm? Ah, m abite pa Maribo. E ou wè lè w moute nan vil la bò gwo otèl Tolalika, ou wè gon mezon machin, sa mezon machin papa m li ye. Oh oh. M pa t konn sa non. Ou pa t konn sa? Ya. Papa m pa la aktyèlman, mwen k ap jere l la kounya. Ki papa w ye menm? Papa m misye fè vwayaj aktyèlman la se misye an vakans, l ap fè plizyè peyi. Lè misye vini se pa menm rete menm, tout bagay sou kont mwen nèt. Sou kont mwen nèt nèt. Ebyen, se yon bon moun la. W ap byen viv nan vil la. Plis ke byen viv. Jan w ap pale m de ou la, si m bezwen 1000 dola ameriken w ap ka ban mwen l? Ti Chris wi yo di w 1000 dola ameriken se jwèt. 1000 dola ameriken pa kòb. Cheri, bon, pou m moutre w yon ti kraze monnen m gen la, jodi a m pral boule sa nèt la, gade pou wè, ti kraze monnen. Talè m sot dèyè sa nan bank la, m pral boule sa talè la cheri, talè la. A ti Chris ou kwaze la, a ti Chris wi. Gade sa, Steph. Aswa ki bò w ta renmen m mennen w la? Fè aparans mwen byen pase la, m pa konn pou ou. Dat nèg la bon kòb ya m parèt menm. Seyis, ou wè lè l ye misye poko parèt toujou, mwen mal dèyè kòb mwen lan men misye tande papa, mwen m pap ka rete ankò tande papa. Aparans, sa yo konnen baz, m pa konn anyen. Yo, Ti Christophe fè m la, men ou pran kòb mwen menm deja di w mwen rete m gon kote m prale men ou pa vin ak kòb mwen menm, kite w ap fè, banm kòb mwen non papa. Aparans, aparans menm. Ti Chris banm kòb mwen menm. Kòb pa menm pou misye menm li pran kounya mete l nan bouch. E pa zanmi m ou ye menm. Oh oh. E pa se pa sèl Pòtoprens te gen blofè menm peyi etranje gen blofè tou? Kote m pran la? Jezi ou kwè se mwen? Jezi ou kwè se mwen?